11 janvye, e dimanch ke kanavales yo lanse, DJ nan lari, bann a pye nan lari, e la jiska premye jou gra ki ap 11 fevriye, nou mobilize. Tikè chwazi tout kote, toupatou, e vrèman nou pral rankontre an pakèt atis. Jodi a pou live sa a, nou gen avèk nou Onorab Senatè Kato, Don Kato, de Bòdòs Pasi, ki pral pale avèk nou. Men li pral lanse danse Petro, m pa konn si w ap danse pou mwen, men kòman w ye senatè? Se yon plezi pou resevwa w nan kay la. Ebyen, m salye w, m salye tout staff Ticket Magazine. Se yon plezi pou mwen pou m avè nou jodi an e m panse Ticket kontribye anpil nan egzistans Bòdèz Pasi e nan non sèlman bwòdèz men mizik ayisyèn nan an jeneral. Jodi a se yon plezi pou nou live e n ap di tout moun k ap gade nou atravè tout rezo sosyo yo, nou la, nou poze. E m salye Vwa Ayiti, m salye tout fowòm yo, m salye Baz Ti Zanmi, m salye Black Jack ki branche la, m salye tout staff Bwòdèz Pasi a, li menm tou, manadjè Thomas Sabat ki li menm nan Villa Flora ki branche. E n ap di moun yo, bon, nou la, tèt frèt. Nou la, tèt frèt, men kòman m rele w, Senatè Kato, Don Kato, Kato, Bon, li t ap toujou pi bon si w rele m jan w santi a. Ah, ok. Donk, m alèz. M alèz wi la. Ou alèz wi. Ou ka rele m jan w vle. E m renmen lè moun rele m Kato. Ok. Sa montre m ke pòs ke m okipe jodi an pa detache m avèk moun ki voye m al okipe l la. Èske se vre li pa detache, li pa chanje anyen? Bon. De Kato, Don Kato ke n te konnen an, a Senatè Kato, kisa k chanje? Lè m ap rantre la, ou pa wè anyen ki di w gon senatè k ap rantre nan zòn nan, pa vre? Ah, e vre, m pa tande sirèn yo non. M pa tande sirèn, m pa wè machin fime. Pa gen anyen menm, sof mwen menm pou wè. Senatè, pa gen anyen. Kòd bon, eskize m, kòd la. Kòd la. Senatè, fò m di moun yo ke youn nan bagay ke senatè a vire l ap tounen, fò l mache ak kòd la kanmenm. Kòd la trè enpòtan. Poukisa, hein? Chak moman nan lavi pèp ayisyen an gon bagay ki enpòtan pou li. W ap wè 18 me lè l rive ou pa ka depoze drapo atè. Menm lè li nan kè moun yo chak jou, men yo gon jou enèji an manifeste kote ke tout moun ap fè menm bagay. Men la jodi an, nou nan peryòd kote yo kase peyi a. Ò sèl jan nou ka voye yon mesaj ale senbolikman se di pèp ayisyen an, si sistèm nan, nou deja konnen ke sistèm nan pa bon, si sistèm nan pa vle finalman yon jou di bon fòk yo menm yo jwenn jistis, ke yo menm yo pran responsablite yo, e mobilizasyon dwe fèt kote ke se sitwayen yo yo menm ki pran lari, ki di fwa sa nou pap ka peye kantite lajan sa yo paske nou pa genyen l. Ò moun ki gagote kòb sa yo la ap flannen. Bon, jodi a si nan peryòd kanaval nou konnen moun sa yo se moun yo k renmen kale kò yo, yo toujou di w sa wi, vòlè se moun ki kale kò anpil. Lè w wè l fin pran yon bagay epi l al kanpe yon kote, ou pa ta di kòmsi se yon moun ki travay di nan lavi a. Tèlman l ap kale kò l. Li pi alèz pase w. Hein? Li pi alèz pase w. Li pi alèz pase w. Ebyen, jodi an, chak grenn moun ki pral gen pou desann nan kanaval la ap gon kòd. Paske si nou jwenn yonn, n ap tou pran l. Oh! Wè. Ou kwè sa? N ap tou pran l. Ah, ta, n ap vin, n ap Se yon mesaj m tou voye bay nèg yo tou pou m di yo, batay pou jistis fèt anndan peyi an paske a nenpòt kèl moman, popilasyon an ka mande kont li menm. E la, se kòd. Nou pa mande moun fè vyolans, depi w mare l, lapolis ap pran l. N ap tounen sou istwa kòd la, men n ap prale, n ap fè yon ti bak, nou prale nan kanaval la. Kanaval la, ane sa li entitile Danse Petro. Poukisa? Sa sa vle di? Danse a pou pèp la, petro a pou mwen. Men danse petro a, m pa wè kòman w ka separe l, piske petro a tou se yon dans. Ah, men m di l nan kanaval la, m di petro se yon dans, petro se yon dans ki mele, ou pa ka danse l san kòd. Paske gen de kòd w ap oblije rale l grenn pa grenn, pa grenn, ou kenbe sa la, kenbe sa la. Pral gen pou peye pou yon seri de moun ki pran kòb popilasyon an k ap regle afè prive yo, epi jodi an, ou wè se moun ki pa benefisye anyen ditou, se moun sa yo ki pral peye bil sa yo. Mwen menm, mwen vle ke sistèm nan, jodi an, li konnen ke l pa ka kontinye ap avanse konsa, Men, moun ki reprezante sistèm nan tou konnen ke popilasyon an kòmanse pare pou mete yo anba kòd si Leta pa vle pran responsablite l. Petro a s on dans, Petro a li m pa panse li twò senp ke sa, Petro a ka gon lòt bagay dèyè l. Bon, ou vle pale de, bon, ou konnen. Non, paske n ap pale, n ap pale klè. Lè m pale w de lajan gagote, m pale w de Petro Caribe. Men, apre 24 an, l ap difisil pou Kato fè yon mizik pou l rele l Petro Caribe. Kote atistik bagay lan, li pa egziste la. Men lè m di danse Petro, m pa konn si w konprann. Li vin gen plis sans. Se kanaval, m pral danse Petro. Men pandan m ap danse Petro, m p ap bliye gon lòt dosye Petro Karibe ke mesye yo ap asasinen pèp la. E mesye sa yo, se pran kòb popilasyon epi vin kale kò yo sou pèp la ankò. E mwen menm, mwen panse ane sa, e mesaj la klè, pandan moun y ap desann Channmas, y ap mache ak kòd yo, Men tou, moun ki anndan peyi an, nou tou pale avèk yo tou, moun ki anndan peyi an, ki malgre difikilte rete moun, rete konsyan, rete kwè ke se travay pou yo travay, pou yo benefisye yon bagay. Nou di moun sa yo tou, yo menm fò yo kòmanse pa mete tèt yo ansanm pou yo voye yon sinyal, pou yo di Ayiti, se pa vòlè, se pa mafya sèlman ki genyen, men gen de moun ki aksepte viv senp pou yo ka reyisi vi yo onètman. Pa egzanp, Pa egzanp, gen anpil moun tande k ap fè kòmantè sou deklarasyon Trump ki di ke Trump joure, se paske nou pa, nou divize, se paske peyi sal. M ap di moun sa yo se pa vre. Paske Trump atake egzistans nou kòm moun. Li pa gen anyen pou l wè avèk kesyon fatra, kesyon. Avan menm ke l rive la, li di w gwoup moun sa yo, nou menm nou pa rekonèt yo kòm moun, nou ta prefere gwoup sa a vini pito, men sa a li menm ke l ret lakay li. E kòman w pran deklarasyon sa a? Bon, mwen wè se yon moun ki, bon, m pa ka di moun, mwen wè se yon, se yon deklarasyon ki pa, ki sòti nan bouch yon moun ki pa, ki gon dimansyon ke l pa genyen. Paske gon dimansyon ou pral genyen, ou pral konprann klè ke nou fèt à l'image de Dieu, or Dieu pa gen koulè. Se anndan nou li ye. Or lè w wè yon moun ap rale koulè, ou gentan wè nivo moun sa pa twò yon moun ki twò espirityèlman konprann egzistans li kòm moun. Mwen menm, pèsonèlman, m pap, m pa pran misye o serye paske m gentan wè l pa gen nivo. Li pa gen nivo, ou gen dwa gen lajan, ou gen dwa al lekòl, ou fè yon pakèt bagay, men nivo espirityalite w trè ba. M pa konn si w konprann paske sa se yon demach ke l ye. Ou pran l pèsonèl, ou ofiske, ou fache, Mwen pa fache paske Ayisyen k nan ou an revòlte? Mwen pa fache paske e jan moun y ap di peyi sal, peyi, wi peyi a sal men se nou k pou netwaye l paske se nou k sal li. Men m fache paske m wè gon sitwayen li menm ki atake egzistans mwen. Ki atake egzistans frè afriken yo, ki atake egzistans nou paske nou nwa. Avan menm ke w rive nan kesyon divizyon ke m gen anndan peyi m, li menm li pa rive la. Li di w ke ou pa t dwe egziste pou li. E l kwè nan blan. E fòk nou di l nan kanaval la tou, nou di mafya yo, Tan yo wè a se zo. Sa vle di nou pa yon gwoup moun ke, nou pa yon pèp ke moun ka monte sou nou. Nou abitye dezapwouve yo deja. E te toujou gen divizyon. Ant Petyon a Desalin, te toujou gen divizyon, men a yon sèten moman yo antann yo pou yo te fè yon bagay. Jodi a m panse li enpòtan pou mafya yo bay peyi an yon chans, paske se yo k ap nouri divizyon anndan peyi an, paske plis nou divize, se plis yo fè vye eleksyon, e plis yo fè vye eleksyon, se plis yo gen peyi a, yo gen kontwòl peyi a, pou se nan kontrebann y ap viv, pou se nan kontrebann kòb peyi a ap depanse, pou se nan kontrebann y ap fè enpòtasyon, yo pa pran ti sa nou genyen kòm ekonomi an, yo envesti l pou ki pèmèt ke jenn gason avèk jenn fanm rete travay anndan peyi an. Ou ka wè jodi an, kantite kòb k ap rantre nan peyi an, epi gade kantite jèn k ap kouri kite peyi an. So m panse kanaval la li klè, n ap danse. N ap danse men nou p ap bliye. Jan moun yo, fò n konprann ke a, la ou gon senatè de la repiblik tou, ou se yon bon atis, e trè souvan, ou pa ka pa tonbe nan politik la. W ap tonbe nan politik la kanmenm. Lavi èlmenm se politik. Sa vle di. Ah, gen moun k ap di w senatè nou pa konn koute, nou pa koute radyo e mizik nou fè, nou pa fè politik. E gade, ban m di w yon bagay. Chak fwa moun al achte yon sirèt, Leta pran kòb sou li. Jodi a, nou pa gen yon Leta k ap retounen anyen ba nou. Pandan nou menm ki nan klas mwayèn nan, nan klas defavorize a, paske nou gon ti machin, nou gon ti kay, nou di nou p ap fè politik, Boulos ap fè l, APED ap fè l, tout mesye sa yo ap fè l pou nou. E lè yo, e lè y ap fè l la, yo p ap fè l pou nou, y ap fè l kontre nou. Ah, sa se. M site non yo paske m wè yo nan politik. Mwen wè kijan mesye sa yo aktif nan politik. Nan politik. Sa vle di nou menm, klas mwayèn nan, se nou menm yo sèvi avè yo pou ateri rèv yo. Jodi a fòk nou revòlte pou nou di bon, si yo ka sèvi avè nou, nou menm tou nou ka sèvi avèk tèt nou. Poukisa nou pa enplike nou nan sa k ap pase nan peyi nou? Donk ou mande, ou ta mande ke tout moun ta sipoze enplike yo nan politik. Men la mentnan, ban mwen. Enplike w nan tout sa ki gen pou wè avèk avni peyi w. Yo menm tou yo gen dwa yo. Se pa paske m site non yo pou yo gen dwa fè politik. Men nou pa ka kite se yo menm sèlman k ap fè l. Souvan nou konn gen pwoblèm avèk konpòtman yon depite oubyen yon senatè oubyen yon prezidan. Epi se sistèm sa yo ki ap gide moun sa yo. E m panse jodi a li enpòtan pou tout moun ki ap viv anndan peyi an konnen pandan n ap danse, dans lan se yon bagay ki nan nanm nou. Ou pa ka danse ak kò w sèlman. Ou danse anndan w. Souvan gen moun ki konn panse y ap danse epi yo se fizikman y ap danse. Non. Dans lan dwe anndan w. E kri Petro a, kri Petro a ane sa a se yon kri ki sòti nan zantray mwen. E se sa k fè m pa negosye kòd la wè. Yon senatè ap mache a yon kòd nan men l. Se pou m di nèg yo m pare. Ou pap jwe. M pare. Men pandan se tan ou pare, n ap pale de si n fè ti pale tou piti de rapò Petro Caribe a. Ou panse l ap abouti? Ou panse gon bagay k ap sòti? Ou panse efektivman n ap ka mare moun yo? Paske gen yon pakèt moun se sa y ap mande, y ap di bon, dat nou tande entèl fè dis nan peyi a, entèl fè dat. Ou konn sa ki pi. Yo site non n, men anyen pa rive, nou antann nou antann nou pou bagay la, chat konnen, rat konnen, barik mayi an rete la. Ban m di w kisa k rive. Ou menm ki senatè, èske w panse ke bagay la ap rive? Èske w panse kòd sa yo vrèman ap itil ou? Ban m di w kisa k rive. Sendomeng, jodi an, envestisè ka rantre, paske yo wè pèp sen, pèp dominiken an kanpe l pran lari l di l pa vle koripsyon lakay li. Envestisè k ap gade a distans lan, l di, a bon, la s on kote m ka rantre, m ka envesti kòb mwen, nèg ki nan pouvwa a pa pral, pa pral mete m an difikilte. Lè w gen yon sosyete ki aksepte koripsyon an kòm prensip pou reyisi, ou gen dwa jodi a m poko ka konbat li pou kò m, men sa pa anpeche ke m bay patisipasyon m nan konba a, nan batay la. Mwen konnen l pa fasil paske mafya yo gen kòb nan men yo. Gen de famiy pou kont yo ki gen prè de milya dola k ap bwase otou de yo. Ou ka imajine w famiy pou kont li gen milya dola k ap vire otou de li. Ò famiy sa yo nou konnen 5, 10 an de sla ki jan bagay yo te ye. Jodi a, ou ka konprann gen de nèg ki aksepte pran televizyon pou yo di w wi nou vòlè nan kòb Petro Caribe a e men kisa nou fè avè l. An atandan la tout moun ap di yo pat pran senatè. Wi men kanmenm sosyete a se sosyete, se sosyete a a yon sèten moman si nou aksepte ke prensip la fò n vòlè pou n rive. Bon. N ap leve yon jou, nou p ap jwenn yon jèn nan peyi a ankò. Tout, tout, m ap gade vizaj timoun yo k ap kite, ki pral Chili. Lè moun ap vwayaje, kòm dabitid, yo konn souri. Paske yo pral konn yon lòt peyi. Men lè w ap gade, ou santi dlo ap koule nan zye yo, yo blije ale. Men rèv yo, se te rete lakay yo pou yo sèvi peyi yo. Jodi a, yo santi yo etranje lakay yo, yo jete yo. Bat, bat e sistèm sa pou nou konprann. Bon. Nou pral pale de kanaval? Oh, tout sa nan kanaval la tou, paske. Ah bon? Tout sa nan kanaval la tou, paske jisteman, kanaval la, li fè alizyon, e jisteman, a Petro Caribe, li fè alizyon a moun ki pa vle peyi a mache, e se yon tèks ki trè militan. Tèks sa, ou k ekri l, e ki bò w jwenn enspirasyon, poukisa w fè chwa sa? Mwen toujou resevwa mesaj yo. Nan dòmi? Pa nan dòmi. Ah, m pa konnen. M gen dwa chita la konsa avè w epi m resevwa yon mesaj. E se dimansyon sa ke anpil moun pa genyen. Dèfwa ou konn wè yo ban moun yon souflèt devan, se yon mesaj li ye. Pou ki di w la pa janm kanpe la ankò paske men kisa y ap fè nan zòn sa. Men souvan nou pa gen dimansyon pou n kapte mesaj yo lè yo vini. Kwayan yo gen jan yo konprann bagay yo. Mwen menm lè yon mesaj vini, mwen pran l nan dimansyon l e m pataje l avèk frè ak sè m anndan peyi an. Men w ap toujou jwenn de moun ki, pa egzanp, pandan m ap pale la, si w tcheke anba bagay la, w ap jwenn gen de moun ki fache. Men lè w rantre anndan anndan moun nan. W ap wè se pwoblèm pa l m ap touche. W ap wè l gen dwa pa menm ka peye kay li. Men l ap peye taks pou nèg ki vòlè. Men l ap joure m paske l gon mayo woz oubyen l gon lòt mayo sou li. Li ta renmen yo wè se li k ap joure Kato. Se menm jan lè m kanpe m ap dlo konseyans paske gon bidjè ki kont pèp la. W ap wè gen de moun, w ap wè gen de moun ki ap. An pasan, ou te konnen w t ap chire bidjè a avan? M te konnen se yon mesye. Men èske w te konnen w t ap chire l, ou t ap chire l? M te konnen mesye yo pral vyole lalwa e lefèt ke m prete sèman, m di bon fwa sa fò gon yon aksyon, yon ak ki poze pou montre ke gen de moun ki prè pou nenpòt ki bagay rive. Lè m ta pral fè l, m pa t konnen kisa k t ap pase. M te konnen m ap fè l, men m pa t konn kisa k pral pase aprè. Ok. Ou te konnen ke w ap kanpe, men w pa t konnen ke w t ap fè yon sèl kòlò chire rapò a. M te konnen a yon sèten moman m ap tande kisa rapò a di. Rapò a di retounen bidjè a bay pouvwa santral la paske li vyole konstitisyon an nan fason li ap pran taks mete sou popilasyon an. M di bon, depi rapò a di retounen l, se fini. Rapò a di tounen l, se fini. Ou konprann? Men se la m te. Men, tout moun wè jan bagay la pase, li vin vire nan lòt sans. Men, n ap kontinye goumen. Paske se sa ki moun, se sa ki pèp, se kontinye goumen. E m panse atravè mizik Brothers Passi, mwen menm, se pi gwo zouti Bondye ban mwen menm mwen pou m goumen. M pa ka rale zam tire sou yon frè m. Men m ba w garanti, pawòl la m ap di l jan l ye an. Ou vin senatè, e Brothers Posse toujou fè kanaval, men Brothers Posse antanke gwoup ki te konn toujou ap pèfòme, kòman l ye? Kòman sante l ye? Èske w al nan repetisyon? Èske nou jwe? Èske nou. Kòman sa ye? Fò m di w, Moun ki konn vin danse m yo, moun sa yo vin 10.000 fwa pi razè. Paske m ap jwe yon mizik pou lè defavorize, pou oprese yo. Gen de moun ki al nan Brothers Posse, se lè m ap jwe kote tankou Angoulèm mwen wè yo. Lè m pil blan yo devan m epi kounye a m wè yo kanpe y ap di m yo fyè de mwen. Epi m ap di men ou pa janm vin nan Brothers lè m ap jwe Ayiti poukisa la ou alèz konsa pou w ap pran plezi w a Brothers. Yo di non bon, konnen. Brèf, mwen m panse jodi an sa ki enpòtan se kanaval, m pa ka oze m pou moman sa rive pou m pa di pawòl ke popilasyon an mande m pou m di chak fwa peryòd sa rive. Anndan tout tèks mwen yo, m toujou pale. Brothers pèfòme, m pa t janm yon benn kòmsi yo e. Ki te trè aktif? M pral di w, non, pa gen dyaz ki jwe ke Brothers. Ebyen, èske nou kontinye jwe toujou? M pral di w, m pa t janm yon dyaz tou. Laprès oubyen, m pa pral di laprès. Près kiltirèl la te toujou ap vann kòm dyaz ki toujou jwe. M pa yon dyaz ki janm alamòd, men m toujou la. M pa yon dyaz kòmsi m te ka di w ki tou, ki bezwen moun ap fè pwopagann pou mwen, m plis vle yo di sa m fè a dirèkteman. Tankou ane sa, m jwe trè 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 pe pa rapò a sa m konn fè chak ane. Poukisa? Popilasyon an vin ban m yon responsablite e lè m rantre nan espas la, m oblije fè yon depoze mikwo a pou yon segonn pou m aprann anviwònman kote m rantre an. Paske se de bagay, si w wè yon nèg nan sena, li kontinye ap jwe chak jou, konnen l pa aprann. Paske se yon espas 100% politik li ye, ou pap ka aprann pandan w a mikwo a nan men w chak jou ap mache pèfòme. Ou mèt kwè m. Gen k fè l, ou kwè pa. Yo pa konprann. Paske yo pa konprann kote yo ye a k fè yo fè l. Ou panse sa? M di w, si w wè gon atis anndan sena. Tout moun konnen ke se pa sèl ou menm ki atis nan sena. Mwen di w, si w wè gon atis anndan sena k ap mache jwe, se paske l pa konprann responsablite l. Paske se yon espas ou dwe chita ap veye. Paske, gade gen de jou m konn anvi vwayaje. M pa ka vwayaje paske m gon lwa m pa ta renmen yo vote l dèyè m. Paske si yo vote l dèyè m, popilasyon p ap konprann sa k ap pase a. Eske sa vle di yon atis aktif pa ka? Jamè! Ou pa ka senatè pou aktif kòm atis an menm tan. M demanti l. Paske gen de jou fò al chita an komisyon. E s on atis ki di sa? Wi, s on atis. Gen de jou fò al chita an komisyon pou travay. Gen de jou fò ap rankontre diferan gwoup anndan sosyete a. Paske lwa m pral fè yo, se pou yo m pral fè l. Fò m konn ki bezwen yo pou m fè lwa pou yo. M pa ka aktif nan mizik. Nou pran nòt. A wi. Afè de senatè, pou m senatè, pou m ap mennen nan mizik an menm tan, manti. Men la ou fè yon chwa. Mizik mwen ka bèl, moun yo renmen l, men pèfòme chak jou pou m ap bat night tout kote a, popilasyon an ban m yon manda. Non men moun yo ka di ke ou renmen sa, ou se yon atis avan tou, e donk fò ke vi atis ou kontinye, moun yo ka di sa. L ap kontinye, men responsablite ke yo ban mwen an, moun nan te leve tou grangou l t al vote m, vòt li a m pa ka jwe avè l. Li ban m yon vòt pou yon misyon byen detèmine ki se lejifere, kontwole. Mentnan, akoz de ou menm ki gen stati de senatè, ki gen yon travay byen detèmine ke w ap fè nan palman an, nan sena pli presizeman, e sa vin vrèman enfliyanse e pozisyon nan Brothers Posse. M ka di sa. Men, kòman ou jere sa, pa egzanp? Kòman ou jere sa? E djaz nan. Enfliyanse Brothers Posse. Egzakteman. Kisa m ap eseye fè avèk Brothers? M ap gade kòman m ka jwenn de jèn talan. M jwenn anpil jèn talan. Men, gon bagay ki rele w disiplin. Ou gen dwa gen talan kòm atis, men ou pa gen disiplin epi ou pèsòn pa ka deal avè w. M konn anpil gwo nèg ki konn chante men ki pa ka pèse. Paske pa gen disiplin. L ap difisil pou wè Kato atis envite nan yon fèt, nan yon pwogram kèlkonk. Poukisa? M gon enstitisyon ki rele Brothers Posse, si w vle siyen yon kontra avè l, w ap siyen yon kontra avè l, m gen prè de 12 moun ki angaje pou ale ansanm avè m. Otomatikman m kòmanse vann tèt mwen pou kont mwen, m lage 12 moun sa yo nan chomaj. Enstitisyon an konte sou mwen, m konte sou li, m pa gen dwa vann tèt mwen pou kò m. E Brothers Posse se konbyen manm? E se 12 manm? Nou se anviwon 12 moun ki aktif kòmsi ki ap pèfòme, men se tout yon famiy. Ok. Men nan, an jeneral, nan kanaval yo, se ou menm avèk 27, ki kòman l rele? Wi, 27. Men, e anndan studio a, se yon travay ki gen yon pakèt moun. Ok. M gen aranjè m, moun ki ap aranje m depi 24 an. Kèlkeswa kote l ye nan mond lan, depi m ap fè yon mizik, fò l rantre avan m sòti l, fò l tande l. Ok. Se aranjè m, m pa gen dwa yon mizik sòti pou aranjè m pa vin tande l. Anpil atis souvan panse yo ka konn tout bagay. M ka santi mizik la, m ka santi pawòl yo, men sa ka rive m bay 2 mizik ki sanble. Se aranjè a pou ki di non, m p ap pran sa nan men w Kato, ou ban m sa deja. Ok, pa gen pwoblèm, m pran sa men m pral refè l yon lòt jan. Mentnan, e Brothers Posse sòti, e youn nan dènye fwa nou te sòti se vrèman ane pase nan kanaval Pòtoprens lan, men nou te fè nenpòt 5 an nou pa t janm sòti. Kòman nou te viv peryòd sa? Bon, mwen m ka di w m te soufri anpil. Se yon gwo doulè e m pa ta renmen pèsòn moun viv doulè sa. Lè w gon mizik k ap mache, lè w gon, lè w fè yon mizik tout peyi ap chante, epi kounya kòm atis, ou pa ka tann ki jou pou w anfas piblik ou, pou w ap gade l k ap viv mizik sa. Epi kounye a ou gen yon sistèm ki prive w de libète ke konstitisyon an ba ou pou travay. Libète pou w di sa w santi. E se sa k fè m mwen, avan m kite palman an la, mwen aktyèlman ap travay avèk yon ekip, n ap kite yon lwa, non sèlman pou bay atis yo yon stati pwofesyonèl, tout moun ki nan domèn nan nèt, yon stati pwofesyonèl, paske li pa lojik pou yo mande m kisa m ye pou m pa ka di pwofesyon m se sa. M pa konn si w konprann. M sonje nan kanpay mwen, moun ap mande m ki metye m. M oblije di moun yo, m di se mwen ki gen pi bèl metye nan mond nan. Yo di m ki kòman fè m di se mwen ki gen pi bèl metye. M di se menm jan ou menm ki jounalis, ou gen yon bèl metye. Paske se sèl metye ou gen dwa travay atravè lemond, yo pa mande w fè staj. Mwen menm yo pa gen dwa mande m fè staj paske sa m ap di a se anndan m l ap sòti, li pa sòti anndan pèsòn lòt moun. E yo peye m avan. E gen de kote yo se sou tapi wouj. Se yon bèl metye. Ou rive kòmsi m te ka di w y ap babysit ou. Donk, sa vle di ke. Epi moun, epi w ap chante, moun ki devan w yo, y ap ba w love. Y ap voye bon bagay ba w. E w ap pran plezi w. E w ap pran plezi w. Bon, pandan w ap travay, pandan y ap peye w, w ap danse. Sa vle di ke ou gen yon pwojè de lwa, jisteman. Pou m bay atis yo yon estati pwofesyonèl. Ok. Pou pwoteje èv yo. E pou akonpanye yo, pou defann yo. Se yon gwo zouti l ap ye. M panse ni mwen menm, ni Ti Pay, ni Fredo, ni Sweet Micky, ni lòt moun yo, apati de lwa sa fin vote, yo pral gon stati pwofesyonèl. Si gen moun ki te pase k pa t fè l, mwen menm m pa gen dwa pase m pa fè l. Bon bagay. Mentnan, ane pase ou te sòti e sou cha w nan kanaval Pòtoprens, byen ke nou te gen 2 kanaval, youn ki te fèt Okay, youn ki te fèt Pòtoprens. Kòman w te santi sa e kòman w te viv sa? Pou mwen se te pi bèl kanaval Pòtoprens te fè. Paske pa t gen yon moun ki te mouri. Sa se yonn. E pèp nan, moun nan, nan, moun Pòtoprens te kanpe dèyè kanaval yo. Moun nan depatman Lwès te bakòp kanaval yo. Pandan ke m pa t kont sa k te fèt Okay, Okay. Ou te fè de seri de demach byen patikilye pou al nan kanaval la oubyen yo te yo te rele w tankou tout atis? Non, mwen Bòdè pa si fè kanaval. Depi moun k ap dirije a pa yon diktatè, n ap patisipe. Jodi a m p ap pale kòm senatè e m pa bezwen kouvèti senatè pou m patisipe nan kanaval. M p ap itilize okenn fòs senatè pou m al nan kanaval. Sa vle di ke ou pa rele pou di a. Non, non. Atis la chante, djaz la pare, mereng mwen, bon m pa pral pale de mereng èske l bon ou pa paske nou menm nou gon fòmil, nou gon jan nou fè mizik, nou toujou asire nou ke mesaj la pase, ritmik nan moun ka danse l e nou respekte tout prensip yo. M panse komite ki la pou fè kanaval la, li pa pral kite ke e santi e ti bagay pèsonèl moun politik vin fè l pa ka fè travay li. Lè sa l pral gon kanaval tèt anba nan men l. Paske mwen menm, cha ou pa m ap sòti. Talè, ok. Talè n ap rive nan cha ou pa. Ane sa, cha ou pa m ap sòti. Talè n ap rive nan cha ou pa. La mentnan. Cha ou pa, ane sa. La mentnan, menm jan ane pase, ou gon mereng ki sòti, de menm jan a 5 an de tou lè 5 dènyè ane yo tou, ou gon mereng ki sòti, ou di m ke ou pa itilize estati d'onorab senatè ou an pou fè ankenn presyon, ankenn kontak pou di wi, a m vle sòti, fò Bòdòz sòti. Non. Ane pase ou te sòti. Ou panse ane sa w ap sòti? Ane sa, m ap sòti ak cha ou san cha. Ane sa, ok, ak cha ou san cha. Non, mentnan, èske komite kanaval la, paske le comité est connu, e m sipoze la nan moman sa pran kote de seri de djaz pou di ok, w ap sou parkou, èske w ap sou parkou. Èske yo kontakte w e Kato? M poko wè yo, yo gen dwa poko gen ok pou yo kontakte m, paske komite yo pa janm endepandan vre. Oh, donk fò yo gen ok. Komite yo pa janm endepandan. Ok. Si gon komite ki di w se li ki fè chwa, yo demanti l. Ay komite k ap fè chwa met djaz nan kanaval la. E komite a pa ka oze pran Bwòdèz Pasi pou l pa al mande moun ki chwa aksepte l nan komite a si l vle. La nou a 3 semèn, je pense. Wi. 3 semèn, nou, yo poko kontakte w ditou, nou pako al nan okenn reyinyon pou Bwòdèz Pasi patisipe nan kanaval. Sèl sa m konnen, Bwòdèz ap nan pakou a ak cha ou san cha. Bon, ok. Mentnan vini. Ann di ke yo pa kontakte w, piske jisteman, gen yon pwovèb ki di se lavèy fèt ou konn si fèt ap bèl. Wi. Ok. Ann di ke kondisyon rete lè menm. Ceteris paribus. Mentnan, ou di w ap sòti. Kòman w ap sòti, senatè? M ap fè 3 jou nan pakou a. Paske m fon kanaval ki pa bezwen cha pou sòti. Enben, ou di w ap sòti. Kòman w ap sòti? W ap pran yon cha tou oubyen? Mwen fon kanaval ki pa bezwen cha pou l sòti. Si l jwenn cha, se byen. Men tout moun toujou ap jwenn cha. E sa k rele sòti an tou. Enben, fò w fon kanaval pou sizoka yo pa ba w cha, li ka toujou nan pakou a. Esplike m yon ti jan pi byen. La w ap pale an daki la. Non, mesye yo konprann. Men ou konn sa ki t ap pi bon? Èske sa vle di ke pa egzanp, w ap, ou gen cha w, ou prè, ou gen minisyon, menm lè w pa mete. M p ap mete yon cha nan pakou a si komite a pa ban m oke. Ah, oke. Ou wè m pral pi lwen? Si komite a pa ban m oke, majistra pa ban m oke, m pa pral itilize tit senatè pou m al mete yon cha nan pakou a. M p ap fè l. Se pou mesye yo aksepte ide kontrè a. Panse inik an 2018 sa pa alamòd ankò. Afè de se tèl tip de panse ke nou valorize, men lòt tip de panse sa fò l fèmen yon kote, Depi w gen konpòtman sa, l ap eklate nan men w. E jodi a, se tolerans sa ke m envite mesye yo aksepte ke gon mesye nan kanaval la ki pa pou yo. Men tout rès yo gen dwa pou yo alèz, m pa gen pwoblèm. Li di wi, senatè. Gen moun k ap di li di. Ou pote kòd ou, ou bezwen mare moun yo. Epi kòmsi ou sou pakou an, w ap voye. Non men pakou a se kòb taks nou tout ki fè l. Ah, ok. Se tolerans sa mesye yo pa janm gen pou yo konprann ke menm moun yo ekskli yo, kòb taks yo patisipe nan kreye sa k ap fèt la. E se bote lavi a. Bote lavi a se moun k ap joure anba live la avèk lòt moun ki di. Ou gentan konnen moun yo ap joure anba live la? M konnen. Mesye yo trè fò, yo trè pwisan sou rezo sosyo yo. Depi se kote m pase, yo joure. E si yo pa ta joure m, li t ap dwòl pou mesaj mwen an pa rive nan konsyans yo. E m konnen yo pa toleran. Lè w rive nan konsyans yo, premye sa yo fè se egzistans ou yo wè k pa t dwe la. Se la famille Trump yo ye. Konprann? Men mwen menm m panse ke Brodèz la ap nan kanaval. Brodèz gen mereng l ap sot. Ak cha ou san cha. Ok, mwen menm se pati san cha m vle ki te vrèman. Bon, san cha se li k ap enteresan. Wi, e li k enteresan. Paske ou pa ka enpoze moun mache. Ou pa ka enpoze moun chante, ap mache, ap chante. W ap met yon bann nan lari a, senatè. Men bann nan deja nan mizik la. Si w tande mizik la, w ap wè gon pati m fè menm, se petwo a menm. W ap fè kanaval pa w yon lòt zòn? Pa lòt zòn. M ap chèche konnen kòman sa Gon pakou, gon pakou. Wi, jisteman, ofisyèl. Ou gen dwa pa deside met cha ladan, men w nan pakou a nòmalman. W ap mache. E w panse kòd yo pral itil ou sou pakou a? Kòd yo. Kòman w ap fè sa? Kòman w vle fè sa? Nan tèt ou, kòman w wè? Te gen moun ki te fè kanaval, tout moun te mache a bibwon. Gen moun ki fè kanaval, moun mache a branch bwa. Nan batay pou fè mesye yo respekte sa nou menm n ap mande yo pou yo kale nou, se kòb yo vòlè, kòb Petro Caribe a, nou menm nou vin a kòd la. E fò m di w byen, pa gen yon òganizasyon de baz ki pa pare pou sa k ap fèt la. Nou pa pral fè. Se pa vyolans, se pa ensitasyon a la haine, non? Non, ditou. Se yon manifestasyon kiltirèl. Nou sèvi avèk kilti nou pou nou di sa n santi. Menm jan Boukman nan tèt kanaval la, lapriyè Boukman, Boukman te di w, li te pale w de Dye blan ki vle kontinye pa viv de dlo k ap koule nan zye nou. Ou konprann? Paske lè w kriye, se de move djin ki fè w kriye paske yo viv de dlo k ap sot nan zye w la. Men nou menm nou di pèp la non, pa kriye. An nou fè mesye yo respekte nou pito. Men m konnen, jan m di w lan, pawòl sa yo, se pa tout zòrèy ki prè pou tande yo. E sitou lè moun nan gen konsyans li ki p ap aji. Paske gen konsyans k ap aji, se lè moun nan konprann sa se yon mal m p ap fè l. Men gen de konsyans ki p ap aji. E le pli souvan moun sa yo pèdi ekilib yo. E nan pèdi ekilib, ki sa k konn rive? Yo favorize moun ki pou yo, epi sa ki pa pou yo, yo di yo, yo merite mouri oubyen fèmen yon kote. Konprann? Mwen, m swete ke komite a, se de moun konsyans yo ap aji ki ladan. M swete ke gouvènman an pa rantre nan sa. Gon minis kilti ke l pran responsablite l. E mwen menm kòm atis, m konnen pou m pa preche vyolans, pou m pa di de sotiz pou ki deranje moun nan pakou a. M konnen pou m mete animasyon, pou kèlkeswa sa m ap di moun yo, se mizikalman pou m di l. Mentnan, e gen plizyè vil tou ki nan kanaval. Pa sèlman Pòtoprens, n ap di gen kanaval Okap, Gonayiv, Dèlma ap fè kanaval li, Petyonvil kòm dabitid, Jakmèl, e Gonayiv, Senmak tou. Èske Bòlèz Pati ap yonn nan youn nan kote sa yo avan defile otèl la? E mwen kwè m ap Kwadèboukè. Kwadèboukè, wi, efektivman. Mwen kwè m ap ki kote sa ankò e m ap yon lòt kote, fò m al verifye l avèk manadjè m. Jakmèl, Okay, Jimmy? Non, non, m pa kwè se kote sa yo. Ok. M pa kwè. Men m ap plizyè kote. Nan omwen 2 kanaval nan vil de pwovens yo, e Bòlèz Pati ap la. Wi, n ap la. Ok. Avèk mereng li se Danse Petro. Danse Petro. E jodi an, m ap pwofite di tout vodouyizan plas yo nan kanaval la, bwodèz la pare pou ba yo bagèt. Sa vle di se yon bagay love ki pral fèt la. Kote ni rasta, ni bon, rasta, sanba, tout se pratikman menm filozofi a, menm ideyoloji a k ap travèse nou. Sa vle di, gon espas ki disponib kote Babilòn p ap ka vin fè sa yo vle e yo menm y ap ka lib pou yo danse. Aktyèlman la, ki bò nou ye nan kesyon videyo, èske l ap soti? Soti m soti la, m pral jwenn Reginald Georges, paske mwen m toujou tyen aske videyo m gen koregrafi. E fò l gon story, fò l gon bagay k ap dewoule, kòm fò l gon istwa k ap dewoule anndan l. M pa kouri fè yon videyo pou m montre ke m ap danse sèlman, pou m gen bèl mayo, m te nan yon bèl kay oubyen m yon bèl kote. Paske videyo ap rete pou lavi. Bagay sa yo lè w sòti yo, sòti yo nèt. M pral chita avèk Reginald pou m konnen li fin tande mizik la pou l ban m ide l, nou menm bò kote nou Brothers pou nou di l men kisa nou wè e la pou nou avanse, pou nou rapidman fè yon travay men yon travay ki de kalite, de bòn kalite e m panse se sa. Ok. Nou pral fini live lan toutalè men yon ti kesyon byen senp, èske Brothers Passy ap travay sou yon albòm, yon mizik, yon bagay an patikilye? Mwen gen de tèks ke m ekri. M pral sòti yo. Pa egzanp, mwen gen m ka ba w, jenès k ap, jenès la ap kriye. Se yon tèks ki trè fò. E ou toujou ekri yo? Wi. Ok. Se mwen. Men m kite l open pou nenpòt ki moun k ap pase, tande m ap chante, li gen dwa di m, m panse sa, m te ka fè l konsa pito. Paske m panse lè yo kritike èv ou, li pèmèt ke travay la sòti pi fò, pi byen. Ou konprann? M pa yon moun, m pa yon toutis, m pa konn tout bagay pou kont mwen. M bay sa m santi an e m kite espas a lòt moun ki gen de bagay patisipe. M gen yon mizik ki rele Huis clos. Huis clos a se yon mizik m konnen pèp ayisyen ap renmen paske se yon bèl mizik li ye. Huis clos menm jan lè konn gen huis clos nan palman an. Huis clos nan palman men nou pral pi lwen toujou paske se yon huis clos ki mennen Tousen Louvèti ale Fò de Jou. Ah ok. Wi. Sa vle di chak huis clos kisa yo pwodui kòm dega sou kominote an, sou nasyon an. E m panse se nivo sa yo tèks yo dwe pran kounye a. Tèks yo nou pa ka. Paske sosyete ap grandi. Bwodèz, moun ki te konn danse bwodèz ki te gen 15 an jodi an l p ap pran menm tèks mwen yo nan men m. Fò mwen menm tou nan tèks mwen yo m grandi. E jodi a m ka di w tèks Bwodèz Pasi yo, kote politik la, li la. Li vin pi pouse dayè. Li te toujou pouse wi. Men li vin pi pouse, pa vre? Men kote espirityèl la, li te toujou la e li la. Moun ki gen zòrèy pou ki tande l, yo tande l. Gen de fwa moun yo konn panse se yon pawòl politik mwen di, epoutan li gen yon dimansyon mistik ladan tou. Men, jan m di w lan, chak moun entèprete tèks ou nan jan yo vle e ou pa gen dwa kondane moun nan. Se sa k rive sou li a ki travèse l e li menm, se menm jan yon moun ki fè yon penti, ou ka entèprete l jan w vle. Jan w vle. Wi. La mentnan, yon lòt kesyon, paske n ap pale, ou konnen Tikè. Pa gen pwoblèm, Tikè Magazine, pawòl, vide pawòl. Ou pi konfòtab nan stati atis lan oubyen nan stati òm politik la? E Don Kato fè travay li menm jan Antonio Cheramy gen responsablite l. Antonio Cheramy konnen pou l konpòte l byen paske gon Don Kato ki pa bay twòp espas pou l fè nenpòtekwa nan non sou do Don Kato. Pa egzanp, chak sa m ap poze kòm aksyon, m kesyone Don Kato. M gade sa Don Kato ap chante an, èske sa Antonio Cheramy kòm politisyen an pa pral p ap anfas Don Kato? Èske gen koyerans antre les deux? E m panse jiskaprezan se konba sa ke m ap mennen a lenteryè de mwen menm. Kote m ap chante yon bagay, m pa vle sa m ap di a, sa m ap fè a, kontrè a sa ke mwen menm m ap chante. E se sa k fè dèfwa ou ka wè ke m gon konpòteman, petèt moun ki pa nan menm linye politik avè m oubyen nan menm, ki konprann Ayiti menm jan avè m, yo gon kritik, yo gon jan yo wè l, e ki se dwa yo pou yo wè l. Men mwen menm, m gon jan m santi ke fò m avanse. Sa vle di, tout sa k ap bon pou peyi m, ou ka wè m nan opozisyon. M di ke m nan opozisyon fas a gouvènman an, men m pa nan opozisyon a Leta. Tout sa gouvènman ka fè pou Leta, m ap aplodi l. Paske Leta dwe kontinye egziste. Menm lè gouvènman ale. Se menm jan ou ka wè, m pa di la prezidan ki pase yo. Men lè m rive devan stann yo, w ap wè m kanpe pou m woule. Paske laprezidans pa pou yon moun. Laprezidans se yon enstitisyon li ye, m pa gen dwa pase laprezidans anndan peyi m anba pye. Petèt mesye yo ki pran pòs yo gen dwa pa konn valè l. Men mwen menm mwen konnen ki sa sa vle di laprezidans anndan peyi m. M pa gen dwa pase yon cha pou m pa kanpe, menm si m ap bay prezidan an kèk pikan, men fò m woule pou laprezidans paske la se yon respè. Fò w respekte l. Fò m respekte, e menm jan m jwenn meri a, fò m kanpe pou m woule pou li. M jwenn, epi sponsò nou yo tou, se de moun k ap viv anndan e ki kontribye pou pèmèt ke bagay yo mache. Nou menm nou toujou ba yo plas yo. Ou konprann? Senatè Cher Ami, manda w, ki manda w antanke senatè, kilè l ap fini? E popilasyon an ban m yon manda 6 an, mesye yo fèk fè yon konplo, yo pran 2 zan ladan. Donk l ap fini nan 4 an, men l ap e. Lè Jovenel vle, paske se li k ap koupe rache nan peyi a. Paske se li menm ki rantre, ki bay tèt anba, li di w manda pral fini. Men kou w di l pa l la pral fini tou, li di w woy, fò nou fè yon komisyon. Ou di ke Kato rantre an 2012, manda l ap fini an 2018. Ò pèp la ban m yon manda, pèp la ban m yon manda 6 an, 2012 m pa t kandida. Bon, ou chwazi, ou di, pa m nan kòmanse an 2012, l ap, li dwe fini an 2018. Kou yo di w pa w la kòmanse an 2015, ou voye pye. Sa vle di, menm jan m te dwe antre an 2012 la, prezidan te dwe antre an 2015 tou. Donk, pou le moman la, mwen anglè l ap fini. Men, si se pou m pèdi 3 zan pou n sove Ayiti, pran 3 zan, ann sove Ayiti. Se pa nonb de tan m ap fè nan pouvwa a, se pa sa ki enpòtan. Se kisa m ap regle avè l. Si jodi a se pou n mete tout manda yo sou tab la pou nou jwenn yon pòt de sòti, ann ale. Paske mwen menm se pèp la k vote m, m di w deja depi se desizyon k ap pran pou peyi an, pran nan manda m. Men si se bagay pa yon jan anndan, fò nou prese mete l deyò, paske nou ta renmen dirije pa dekrè oubyen se yon sèl kouran dide k ap veyikile anndan, men finalman popilasyon an pa egare, l ap swiv. Li konnen ki batay ke m mennen pou pèmèt ke ouvriye yo yo menm ka jwenn yon minimòm. E malgre tou, a yon sèten moman ou santi ke prezidan pase patwon yo dèyè l, li bay ouvriye yo 15 goud. Ò pandansetan, to enflasyon an monte, ò nan kòd travay la li klè, li di w depi to enflasyon an monte, fò w ajiste salè moun k ap travay yo. Ou pa fè l. Pandansetan w ap monte gaz, lavi vin pi chè. Kòman w vle pou yo pa kouri kite peyi an? Mwen m panse sa yo se, sa yo se pa politik, se sosyal n ap pale la. Sosyal n ap pale la, men annatandan, gen moun ki ta renmen konnen èske.